vi a, men. Anben, dam sa fou, monchè. Ou pa fè la yon kote avèk levanjil li a, men. Sa nou ko fè nan vi a, men? Oh, kòman sa, men? Gate sanw ladann tou, men. Sa k pase, men? Mwen se yon bèl ti gason pitit. Ti gason ap mande nimewo telefòn mwen, m pa ba li l non. Kisa? Jan w tande a pitit, m tèlman sezi. Sa w pa di m la? Se aprè m ap di w, waw, ti gason an bèl wi. Hey, tèt chaje pitit. Mesye, ou di m konsa ou poko ka asepte Jezi, men ki pwofesyon w? Ou di mwen pwofesyon w se kontremèt. Atansyon! Mwen menm se sou tèt zoom mwen viv. M pap ba nou manti mesye, m fistre lè madanm nan di m bagay sa mesye. M fistre. Lè w ap fè 2 semèn san w pa di moun k ap travay avè w pou w ka konn konsekans moun. Gen de bagay lè w rele m, nou pap ka pale sou sa. Timoun kay paran m, se sa m te bezwen. Bon, pou nenpòt lè a, m asèpte avè w. Kòm ou di nou kay paran w. Silvouplè, ou ka fè m kado yon ti kòb? Li ban m de, oubyen yon 25 goud. Men kòb la, mete deyò non madanm. Mete deyò! Kay paran m, se sa m te bezwen. Bon, pou nenpòt lè a, m asèpte avè w. Kòm ou di nou kay paran w, sa pa pwoblèm, m ap fè yon jan kanmenm pou m jere sa. Dakò? Bon, ebyen oke, dakò. N a pale lè w vle. Bon, oke, mèsi cheri. N ap pale yon lòt fwa. Èske l renmen m vre oubyen se pawòl li genyen pou l ban mwen sa? Wè, wè jodi a, m pap janm okipe zanmi ban m konsèy pou yo fè m fè sa m pa t sipoze fè. Non, m pap kite espri m gide m. M pap janm fè kaka pou kaka pou malpwòpte a salopri pare nan malè m. Paske gen de pwoblèm wè w genyen, se moun ki pi mal, se moun ki pi mal wi, k ap ri nan malè w. W ap biznis m sa, avèk konstitisyon sa m genyen an, se mwen ki ta sipoze bay moun travay. Wi, gen pou m sèmante 7 fwa, pou m ratresi 4 may sou chèn mwen, pou m konn kòman m ap jere m avèk biznis mwen. Paske a biznis mwen sa a, e li menm ki met lajan nan pòch mwen. Kraze faye. Se sou li m konte. E si m pa fè biznis sa a, pa gen moun k ap ka konnen m. Enhen. M pral kanpe tou on boul 18 nan figi tout trèt, tout malonèt. Konn kòman m ap jere bagay sa. Pa gen moun k ap ka mete m devan pou m fè sa m pa sipoze fè. Gen de moun ou wè Bondye beni yo, se paske nan sou moun yo, yo oblije pran devan Bondye, yo kite yo pou yo gen sa y ap genyen an, men pi devan yo pral peye l. So, m still poze m, men pa gen zanmi k ap ka mete m devan pou yo wè m ap pran. Epi bon m demake, paske m wè Dimitri gon fotokopi nan men l, m ap priye Bondye pou priyè m nan moute pou benediksyon. Wouyy pitit oh manmay ou pa janm pran nouvèl Mira non pitit. Oh oh m te gen pou m baw zen de Mirano pitit. Ah bon pitit. Gen zen. Se pi bèl fi. Gen pou m baw zen de Mirano. Mete nan menm pitit. Malchans pou mwen, lè m ap sove kite kay la, m al kwaze a teke teke. Jan w konn nèg sa tripòt. Kiyès ki teke teke a? M ap baw zen toujou. Ki teke teke? Teke teke w konnen ki ap mache bouyi zen nan tout zòn nan. E li, e pa yon lòt teke teke. Jan m konn teke teke, bouch li pa ret atè. Anben pitit mwen gade wè. Enben m pa konn konbe vann vann nan 4 kwen peyi a. Pitit, gade, pa pase m pran. Kite m met nan bòl ou. Mete pou mwen. Teke teke, pitit mwen, wè, depi l wè w ap pase sèlman, li gentan jwenn yon zen pou l bouyi sou ou. Anben pitit mwen, se sa k fè m di w sa a menm wi. M poko konn nan konbyen zen m pran la non. Ou tonbe nan teke teke. M poko konn nan konbyen zen m pran la. Ou tou vann pitit. Enben si w wè sa, kè m fè m mal pou li wi, li ka soti mal pou mwen avè l tou wi. Depi moun ap fouye djòl ou nan sa k pa gaze w, li ka pa fò. Jan lang li pa ret atè. Enben, m pral fè pou li. An kè vle di kounya la, mwen menm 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 kounya la, m ap jere ti tèt zen li menm pou l vin fouye bouch li ladan l. M p ap mal pase avè l? M p ap ba w manti pitit mwen. Gade wè m pare pou li. E swa lang li an te yon kote oubyen kò l an te yon lòt kote. Paske m konnen l landjèz. Li met arèt la wè nou tande sè m. Besti, fò w poze w tou wi. Pa di m ou sot Latibonit pou fè m pè w tou non. E m p ap fè w pè non besti men teke teke twò rèd. Ann bay ti tèt zen an vre non pitit. Bagay yo anpil wi pitit. Ann fon ti kanpe la. Ti kanpe la nou pale pou nou pale. Yon ti leve sou mwen. Oh pitit se ou menm ki pou pral banm zen paske mwen m bezwen konnen kisa k pase Mirano fè m pa janm tande Mirano. Pitit m te gen zen m te di w pou m te ba w de Mirano a. Banm nan. Pandan se tan m t ap viv nan kay la avè l la. Nou pa t ap ni twò byen viv ni twò mal viv. Men antoulèka li te toujou ban m ti kòb tou sa ou konprann. Alò kounye a la tou sa yo se bagay pou m te ka rete ansanm avè l ou konprann. Kounye a la pitit mwen, lè l vini ou men moun nan pa gen pyès bann. Moun nan pa gen bann, moun nan pa bagay ou menm. M ap chache yon ti blode ki ka met sik sou bouboun. Pa di m manman. Oh la la epi kounye a pitit bon lè l vini bon. M vini m pandan m ou wè m vini m di w kounye a ou wè m vin byen bèl, m vin byen gwo tou sa. Men antoulèka e tou sa, nèg la pa gen bann wi a men yon ti nèg ki a met sik sou bonbon m. Wi e sa. Oh gen fanm mwen tou a gason ankò kounye a nan tan modèn sa. Manman, m ap pwofite di w sa pitit, si w vle pran konsèy mwen besi, pran konsèy mwen tande. Piga m wè pi devan ou vin al tonbe nan kraze rèv pou echèk tande, paske m ap di w yon ti bagay, wè nan lavi sa, se vre nèg la gen dwa pa gen bann, men ou ka chache yon fason pou jere sa, pou wè si w te ka ret avèk ti mari w besti. Ok, kenbe konsèy sa pou ou. Ok besti, paske nan moman la si w al kraze rèv pou echèk besti, sa ap di nan men w wi. Paske lè w kraze rèv pou echèk pitit mwen se bagay ki di wi se se, m di w sa cheri, si w vle kwè m besti kwè m. Epi tou besti, m p ap ret anpil non cheri, ou konnen se baz mwen w ye, fò m te pase pou m te vin pran ti tèt zen an nan men w. M pral ale pou m al chanje m lakay la, paske m gen pou m al pran yon kòb yo voye pou mwen. Bon, ann ale non. Ann ale ou ta bay moun konsèy ou menm. Ann ale non sè m. Ou pral soti mwen mwen m pap ka. Gade mwen menm wi kounya ka trayi vès ou. M santi m bouke a bagay sa wi. Gade mwen menm wi kounya gade mwen menm ka trayi vès ou. Mwen k pat konn aye vès ou kounya gade mwen ka trayi vès ou. Mwen m santi m bouke a bagay sa. Papi! Men mwen wi manmi, m tande jan w te rele m. Papi, ou konnen m pa santi m alèz. Paske li lè li tan pou chache yon moun met travay la. M pa abitye lave veso deja. M pa santi m alèz nan bagay sa. Ou wè la, se konnya ou pral bay moun k ap travay avè w enpòtans. Paske lè moun ap travay avè w, ou pa ba yo enpòtans. Men konnya ou wè yo konnya? M santi w ap wè yo konnya wi. Ok m santi w ap wè kounya la. A lè moun nan ap travay avè w ou konn moun nan se pitit ou li paske w ap ba l yon ti kal kòb ou konn se yon afè sa ye. Ok moun nan pa bourike l vin bourike avè w. Fò w konn kijan ke yon moun k ap travay avè w konpòte moun nan. Ok. Aah ou kòmanse wè atò? Depi lè bòn nan ale a manje yo nanm. M pa ka di w menm yon zanmi ke m pa ka envite lakay mwen vin pran yon kiyè manje paske manje yo nanm. Konprann? A cheri, bagay sa pa, diskisyon pa mennen okenn kote. Santi w ap wè l kounya wi. A papi, pa bliye sonje nou gon rèv. Men. N ap fè ti soti n ap pale sou sa. Pa touche m. Pa touche m. Kisa w pral di m? Ki kote m pral avè w? N ap fè ti soti. Ki kote m pral avè w? Pou nou ka pale sou bagay sa yo. Ann ale. M pral avè w. Ki kote sa? Bay kote m pral avè w non men. A cheri, ann ale. Sa w genyen? Ok, antoulèka, ann ale. Da. Ok. Men cheri, men poukisa m rele w la. Ou konnen m pa t leve nan fanmi pòv, e nan fanmi rich m te leve. Paske m pa t konn abitid fè manje, si w wè m fè manje yon ti jan pa bon, se pa pou sa pou w ap blaze m konsa avè m. Paske lè w di sa li fè m mal. Si m te leve nan fanmi malere, m te ka aprann, men nan fanmi gran nèg m leve, e sa k fè m pa aprann fè manje. Ou konprann sa m vle di a? Pou mwen te ka di w cheri pa m, m kwè kantmenm n ap met on fen nan sa. Sa fè n ap met on fen nan sa paske mwen m t ap chache yon moun ki te kapab konprann mwen tou, lè m te di sa konprann mwen, ki konn distrèt menm. Paske lè m gen yon paran m oswa yon zanmi m, o yon sè m ki sot paske m gen moun mwen k ap viv lòt kote, e m gen anpil zanmi paske ou konn jan m ye deja, m laj avèk kò m. Paske lè m gen yon zanmi m ki vin lakay mwen, m panse m te gen yon moun ki te kab fè yon kiyè manje mwen nòmal, ki te kapab resevwa moun nan pou mwen. Se pa moun gran zizin nou leve kay gran zizin mwen, m p ap ka fonksyone konsa. Ou konprann? Lè m di m p ap ka fonksyone, m p ap ka fonksyone konsa. Sèl sa m santi ke m te ka fè pou l te ka bon pou mwen menm avè w, pi gwo solisyon pou mwen ansanm avè w, n ap separe. Konprann? Se sa wi, n ap separe paske mwen menm, ou pral ka, w ap al jwenn granmoun ou. Ou konprann? Ou pral jwenn granmoun ou pral reflechi, granmoun ou pral montre epi lè sa ou menm, w a jwenn yon moun. Si w jwenn yon moun tou ki gran nèg menm jan avè w epi l ap ret ansanm avè w, men lè mwen avè w, m p ap ka siye kare sa paske m gen anpil zanmi, m laj. Si w kite m nan, kisa m pral fè menm? Di m non. M laj, m laj. Pa gen moun ki te aprann montre m fè tout sa yo. Men lè m avè w, m santi m alèz, m santi m byen, ou fè m bèl. Men e pa fòt mwen si w wè m pa t aprann. Paske lè m chita e fè zong long, e sa yo m aprann. Paske m soti nan fanmi ki te gen lajan, e pa t kite pou yo te montre m anyen cheri a. Si lè w kite m nan, kisa m pral fè cheri? Padone m pou sa. Menm si m konnen w poko ka bliye sa, men w konnen m anvi pran ti kè m ansanm avè w, nan lache ti kè m. Ok, antoulèka, pa gen pwoblèm non. Aprè de jounen jodi a m tou fin avè w, ou maledve twòp. Tou fini, m tou fin, tou fin avè w nèt. M tou fin avè w, m bliye w. Pou sa pou Timi vire kò l vire ale vre. Mwen m avè l nou gon rèv pou nou reyalize men kounya l vire ale. Kounya kisa m pral fè? Ala lavi mesye, akoz m pa konn fè manje, pou sa l ap imilye m nan lari. Wè Jimmy, men m mèt di mèsi paran m yo. Si paran m yo te moutre m fè manje jounen jodi a gason pa t ap imilye m konsa nan mitan lari moun ap pase. Pou l ap gad bouda mwen menm kòmsi m pa itil li kounya kòmsi m pa bon pou li ankò. Mesye, m regrèt anpil. Maïka. Naïka, kòman w ye Naïka? Mwen anfòm e ou menm? Naïka antre non. Naïka, kòman w ye? Kòman w ap bouje ak travay la pitit? M pa janm wè w, m pa tande w. Madanm, m pa nan travay ankò non, madam nan te revoke m. Men sa k pase Naïka, madam nan revoke w la? Ou pa fè travay ou byen, men sa k pase? Se rete m rete, madam nan pa vle wè m nan pral travay. Se rete m rete, li revoke m nan travay la, men bagay sa p ap rete konsa. Sa p ap ret konsa, m ap jwenn jistis mwen avè l. Men Naïka, ou di fòk ou jwenn jistis ou. M pral kay bòkò, si m pa al kay bòkò m pral. Nan ki fason fòk ou jwenn jistis ou? Si m pa al kay bòkò m pral nan pye sen pou li pou m jwenn jistis mwen ansanm avè l. Naïka, konsèy pa m pou ou, ou pa prale ni kay bòkò, ni nan pye sen. Paske Bondye di w priye veye. Se Bondye pou priye. Mete jenou w atè, priye Bondye epi w ap jwenn jistis ou. Menm ke m toujou tande yo di o jistis Bondye lan, dyab la pi rapid, men Bondye pi bon. Men Bondye pi bon, priye epi tout pwoblèm ou yo ap rezoud. Èske w tande Naïka? Naïka, sonje m di w sa? E priye pou priye. Ah, ebyen ok madam, men m p ap tèlman rete la. Se li k ap bon pou ou. Yon jou w ap vin remèsye m pou di m mèsi paske m te ba w yon vrè konsèy. M te mete w nan bon chemen, ok? Non, m te pase wè. Mèsi pou konsèy la. Oh, konsa menm w ale? Konsa menm w ale Naïka? San w pa ban m yon ti akolad dat mwen pa wè w.